Jodi pa demen frè m. Espere yon jou sa ka chanje. Espere yon jou bagay yo pap rete konsa. Espere yon jou Bondye gen pou l di ase. Ou menm k ap soufri, soufri avèk espwa, pa dekouraje. Paske Bondye la, se Bondye ki kapab di dènye mo a. Pa dekouraje zanmi m menm si w wè lavi ap chifonnen w. Pa dekouraje menm si w wè ou pa ka manje yon pen. Pa dekouraje menm si w wè van lavi a vle pote w ale. Paske se Bondye ki kapab di dènye mo a pou ou. Paske nan vi sa a, fòk ou toujou viv avèk pasyans. Viv avèk pasyans pandan ke ou espere demen si Dye ve bagay yo ka chanje. Menm si pafwa sitiyasyon lavi a, menm si pafwa jan n ap gade kòman peyi nou ap dewoule, Bagay sa yo konn ba nou tèt chaje. Men li enpòtan ou menm ki se yon jèn, ou menm ki se espwa peyi a, ou menm ki se espwa lòt yo, fòk ou pa dekouraje. Pa dekouraje paske toutan gen vi gen espwa. Toutan gen vi bagay yo ka chanje. Toutan gen vi gen anpil bagay ou ka reyalize paske li pa janm two ta. Li pa janm two ta pou ou menm ki kwè nan yon demen miyò. Li pa janm two ta pou ou menm ki kwè ke kote ou ye a, yon jou fòk ou ta rive pi lwen. Li pa janm twò ta pou ou menm ki gen volonte, paske ou menm ki gen volonte sa a, nenpòt jan sa ye, fòk ou rive. Paske ou kapab ap mache, ou pa menm konn ki kote ou pwale, men yn fwa ke ou gen volonte, ou kapab rive yon kote, kote se la ke dlo a li menm l ap koule pi fre. Se la ou pa t espere ke vi w te kapab chanje. Men, piske ou te gen volonte, ou te mache avèk espwa, e se la ke ou vin rive jwenn yon demen miyò. Ou menm frè m, ou menm zanmi m k ap lite, m ap toujou di w, pa dekouraje. Pa dekouraje menm si lavi ap chifonnen w. Pa dekouraje menm si bagay yo vle pote w ale, paske vi a li menm li chaje ak sipriz, vi a chaje ak anpil bèl sipriz. Se sa k fè li enpòtan pou w toujou gen espwa nan vi sa. Li enpòtan pou w pa mache tèt bese. Li enpòtan pou w toujou fè bagay ki pa pral fè efè negatif bò lakay ou. Li enpòtan pou w toujou kwè ke demen bagay yo ka chanje. Si jodi a ou wè ke ou kapab manje yon pen chèch, pa mete nan tèt ou demen si Dye ve w ap toujou manje pen chèch sa a. Men fò ke ou menm ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan God la. Se konsa ke bagay yo ap kapab chanje pou ou. Paske si Jezi ki Jezi, li te pase anpil mati, li te soufri anpil, li pa t dekouraje. Men poukisa ke ou menm ou vle dekouraje? Ou pa dwe dekouraje. Pran Jezikri kòm egzanp ou epi w ap avanse. Paske lavi a pa dous, se vre. Men avèk espwa, w a va kapab pote viktwa sou de difikilte sa yo, sou pwoblèm sa yo k ap travèse w la. M ap di w, pa dekouraje. Toujou lite, toujou pèsevere, paske se Bondye ki kapab di ase. Lòm pa ka fè anyen pou ou. Lòm pa ka ede w nan movèz sitiyasyon ke ou ye a. Men, depi ke ou pèsevere, ou gen kwayans nan Bondye, ou mèt kwè m, nan tray ou ye a, kalamite ou ye a, w ap jwenn yon solisyon. Mèsi, mèsi zanmi m. Mèsi pou atansyon ou. Mèsi pou mo ankourajman sa yo ke zanmi w Altheus Altima toujou pote pou ou ki kapab ede w avanse nan vi sa.